Kòman nou ye? Mwen salye tout moun ki pral gade ti videyo sa. Jodi a mwen pase pou m reponn yon kesyon ke yon moun poze. Si m ta gen dout sou moun sa ki te depoze papye a pou mwen an, kouman pou m fè pou m verifye si moun sa depoze papye sa tout bon? Bon mwen di donk pa gen pwoblèm. M ap fè yon videyo, m ap esplike ou donk kouman ou kapab verifye si egzakteman moun nan te depoze papye sa pou ou. Paske nou konnen gen anpil moun, gen moun ki genyen yon ane, 2 ane, 3 ane depi yo depoze papye a, yo pa janm rele yo. E anplis yo pa konnen tou kouman pou yo verifye papye a pou yo wè èske moun sa a te depoze papye a pou yo tout bon. Donk jodi a nou vini pou nou kapab esplike w kòman pou kapab fè sa. Si w ta gen dout sou moun sa ki voye papye ale pou ou, ou sispèk li pa voye papye ale, donk ou gen dout sou sa, donk fason sa a ap itil ou anpil pou tcheke papye w pou kont ou. Menm ke w pa t konn anyen sou entènèt, menm ke w pa t konn anyen, donk avèk telefòn ou, trè fasil w ap kapab verifye si papye w la nan sistèm nan. Donk, youn nan bagay ou bezwen konnen pou w kapab verifye papye w la, youn nan bagay ou bezwen konnen, se ke ou bezwen genyen USALU a. USALU a, se kont moun nan kreye pou ou a. Kont sa a, li genyen yon contraseña. Oubyen n ta di yon modpas. Donk, ou bezwen sa a. Si w bezwen pou verifye l. Men kounye a, fason ki pi fasil pou verifye l la, si w pa konn anyen nan entènèt, pou pral pran telefòn ou, e pou moute sou Chrome oubyen sou computer ou oubyen òdinatè ou, donk pou ta verifye l. Donk, ou pral bezwen sa rele nimewo dosye a. Nimewo dosye a, se nimewo yo mete pou ou nan papye a. Moun nan ki te ba w papye a, li mete yon nimewo ladan. Devan l w ap wè ki make DS. DES. DES. Epi nimewo ki devan DES la, se li menm ou pral itilize pou kapab verifye. Men kouman w ap fè sa? Pou verifye l, w ap bezwen nimewo Direksyon Jeneral Migrasyon pou kapab rele. Donk, se li menm w ap bezwen. W ap rele, epi lè w fin rele, yon operatè ap pale ansanm avèk ou, epi y ap di w men kisa pou w fè. Depi w fin bay nimewo ki make DES la, nimewo devan DES la, nan papye moun ki te depoze pou ou a te ba ou a, depi w fin bay li, ou pa menm bezwen bay non w. Y ap di w entèl entèl, rapid. Epi w ap di wi. Enben y ap di w, enben, dosye w la nan evalyasyon. Bon, ou kapab di, donk, silvouplè, paske m gen anpil tan, sa fè 1 an, 2 zan, 3 zan, depi m depoze l, yo pa janm rele m. Donk, èske papye a gen yon pwoblèm? Y ap di w non, si l gen pwoblèm, y ap di w wi. Si w gen yon dosye tou manke, y ap di w wi, y ap di w men tèl bagay, tèl bagay. Donk, sa vle di, donk, se yon fason ki trè senp. Mwen pral kite nimewo a. E anplis tou, m ap kite yon ti vokal kote lè w rele sou telefòn nan. Pa vre? Lè w rele sou telefòn nan, se yon premye bagay k ap pran l, yon tep k ap pran l, òdinatè a k ap pran l, y ap kòmanse pale, epi y ap di w, men sa pou peze, men sa pou peze, men sa pou peze, jiskaske ou jwenn yon operatè. Sa mwen m ap fè, m ap kite nan videyo a yon ti moso odyo kote m te rele pou yon moun, epi tou w ap swiv tout enstriksyon ou pral tande yo, epi depi w fin swiv yo, pa gen ankenn pwoblèm, w ap tande yon operatè k ap pran l, epi w ap bay nimewo DES la. Nimewo ki devan DES la, w ap bay li, epi y ap verifye tout bagay pou ou. M pral mete ti bout videyo a pou ou, w ap pran san w tande l, epi tou w ap swiv enstriksyon yo, epi w ap fè l jan ou tande l la. Gracias por llamar a la Dirección General de Migración. Si conoce el número de extensión, presione ahora. Si tiene un caso pendiente, presione 1. De lo contrario, espere en línea para escuchar otras opciones. Ok, w ap kite l fin pale nèt. Para consultar solicitudes, presione 1. Comunicarse con un departamento. Presione 2. Para comunicarse con el departamento de atención al usuario. Presione 1. Ou tande? Donk, lè w fin kite l pale, jan w sot tande l la, w ap peze 2, aprè, w ap peze 1. Epi kounyela a menm, y ap di w y ap pase yon operatè. Epi aprè yon ti tan, operatè a ap pran apèl la, l ap pale ansanm avè w, l ap salye w. Epi ou menm w ap di men kisa w bezwen fè, men kisa w bezwen fè. Epi, jan w wè m te di w la, nan resi w wè moun nan te ba ou a, donk si l pa t ba ou l, di l pou l ba ou l. Resi a avèk nimewo dosye a. Ok, epi w ap bay li, sonje sa m te di w? Li make DES, epi nimewo ki devan l lan w ap bay li, epi y ap tcheke l pou ou, si l gen pwoblèm y ap di w, oubyen si pa gen pwoblèm y ap di w. Donk mwen swete ke ti videyo sa te itil ou. Donk, depi kounye a, ou kapab rele pou gade si papye w la nan sistèm nan, si w te gen dout sou moun ki te voye l pou ou a. Donk, mwen swete ou te pase yon bon moman ansanm avèk nou. Si w nouvo, ou kapab abòne pou w jwenn plis videyo. Bondye beni w. A la pwochèn.